Ansanm avèk Fednaelle, lè m pral rantre nan pwodiksyon MK Agency. Ok. Donk, mwen ansanm avèk Fednaelle, nou se 2 moun ki trè edike, m ka di nou sa, ou pap janm tande Fednaelle moute sou YouTube la vin pale mal de Milova, ni Milova vin moute sou YouTube la vin pale mal, sa pa gen filtè non cheri doudou, wa wè m pa fè live avèk filtè. Ok, donk nou trè edike, tout moun ki byen, tout moun ki zanmi konn nan diskisyon. Ok. Pa gen moun, pa gen, pa gen moun ki byen ki pa konn nan diskisyon. Li enposib. Menm 2 moun ki renmen, dèfwa sa dous, dèfwa sa amè tou. Ok? Donk, nou konnen ke Ricardo Nelson, se, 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 se ex papa pitit Fednaelle, tout sa, tout sa k t ap pase yo, m pa t janm te konn di ni byen ni mal ladan yo. Donk, m te konn toujou pale ansanm avèk Fednaelle, ba l konsèy pa m. Ba l konsèy pa m, apa. Men m pa t janm te konn rantre nan bagay sa, nan zen k ap fèt sou YouTube, site, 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 site. Non, m pa t janm te konn rantre nan bagay sa yo. Lè m te vin chwazi rantre ladan, m te vin rantre ladan pou Fednaelle. E m te antre ladan tou pou Nissa. Sa k fè sa? Gèlè se, sa k fè m ka yon ti jan parèt flou, Gèlè se Victor talè wi Victor Non vin jere sa pou mwen Sak fè mwen te rantre nan diskisyon dènye diskisyon ki te genyen an ok se pou Nissa se yon ti pitit ke mwen renmen anpil mwen apresye l anpil mwen pa konn sak fè sa sanm vrèman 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 ale ansanm avèl nou ka wè nan chak Feyton depi m bezwen yon timoun se li menm mwen vize m te ka jwenn lòt timoun wi ok se li menm mwen vize mwen renmen timoun anpil mwen renmen timoun anpil men ti pitit sa m vrèman renmen li son timoun ki vrèman dou kòmsi ki pa kòmsi ki toujou pwòp ki toujou santi bon kòmsi ki pa kòmsi ki pa degoutan ditou kòmsi si wap fè yon tounaj la si se pou Nissa ou ka kraze tout kay la depi l fin manje vant li plen li pap baw regle anyen pou li. Ok Donk Ricardo Nelson te fè yon premye live li te pale de Fedna m te gade live lan donk m pa t di ni moute ni desann Ok M pa t di ni moute m pa t di ni desann donk sa pa t gade m E m kwè m konn pale ansanm avèk Ricardo se m se youn nan moun nan ra moun nou pa ki pale avè l souvan ki bagay. Ou gen dwa wè nou kwaze yon kote la m se oh bagay nou pa janm pale m avèk ou. Epi nou ekri salut ou anfòm ou anfòm apre sa nou pa janm tande ankò. Epi yon lòt lè n kwaze ankò nou di oh ou anfòm bagay n ap ekri. Epi nou repale yon semèn apre sa nou pa janm tande ankò. Se konsa mwen ansanm avèk Ricardo te ye e toujou ye. Nou pa yon moun ki close tout tan, se baz klan, non nou pa konsa. Pandan m ap flannen sou Facebook lan, m te wè Fedna fè yon post ki pa t fè m byen ditou. Antanke yon jèn fi ki byen ansanm avèk Fedna, Donk, m twouve li nesesè si w byen ansanm avèk yon moun, si moun nan fè yon bagay ki pa bon, pou w di moun nan sa l fè a pa bon. Fòk nou konsa, fòk nou gen kran. Si w byen ansanm avèk moun nan, moun nan nan diskisyon, ou wè mwen menm si manman m fè yon bagay ki pa bon, m konn di manman m, manman m konn nan diskisyon avèk yon moun, m di manman ou antò wi. Li fache, li panse ke pandansetan m se pitit li, m pral pran pou li paske li, m konnen l gen tò, m pral di ok vwazinaj la gen tò paske se manman m. Non. M di manman ou gen tò. Se menm jan lè nou byen ansanm avèk yon moun, kèlkeswa nan pozisyon moun nan ye a, sa li fè ki pa bon an, kanpe nan figi moun nan di ou fè tèl bagay li pa bon. Kit moun nan kontan, kit moun nan fache, sa se nan li. Fednaelle te fè yon post li tap pale de vi prive l bagay sesi. Se yon fanatik ki screenshot lan voye ban mwen. Lè sa m tèlman enève, paske ou konn sa k fè m voye voice yo ba li? Se paske li konn pale m de sa. Milova ou wè, Milova sesi, Milova èske w tande? Èske w sesi, èske lè konsa m ap di kalme w, kalme w, eksplike m sa k pase. M ap di bay sa vag, li pa bon. Alè. Lè ke mwen wè post sa, m voye l ba li. M di, sa sa ye la? M di, w twouve l nesesè pou w ap fè sa? Pandansetan moun nan gen 2 timoun ansanm avè w, blablabla, blablabla, m pale, m pale. Li fache. Pandansetan l fache, m di, non sa w fè a pa bon. Post sa pa bon, li pa gen plas, li papa pitit ou, kèlkeswa sa n ta gen, li rete papa pitit ou. Nèt, pa gen anyen k ap chanje. Li rete papa pitit ou, kit devan Bondye, kit nan nenpòt sikonstans lan, se papa pitit ou, se papa pitit ou nèt. M di m pa dakò ansanm avèk sa w fè a. Ok? Donk, m voye voice ba li. M voye voice ba li, m trè vekse tou sa, apre sa, nou fache. Epi, apre sa, li, apre de twa jou, li ekri m, li di, sa m fè pou ou lè w fache avè m nan? M te vin voye yon lòt voice ba li. M di non, si tèl bagay, tèl bagay w ap jere an bòz, gon fason pou jere l, m pa konn si se bòz, m pa konn si se dis, m pa konn si se dat. Ok? M pale ansanm avè l trè byen. Pandan m ap flane sou Facebook la ankò apre yon premye live Ricardo Nelson te fè, epi m vin wè li gen yon lòt post, li di konsa li twouve li nesesè pou l refè yon lòt live ankò. Premye sa m fè, pou m byen di nou sa m ap fè a, m jis ap bay kèk, m ap bay, m wè li, m twouve li nesesè pou m bay fanatik mwen yo yon eksplikasyon. Mwen tèks Ricardo, m di salut, li reponn. M voye foto Nissa ba li. E se si moun ki lage voice yo, pou m byen di nou, mwen menm ansanm avèk Fednaelle nou twò edike pou panse ke ou ka mete nou dozado. Non. Mwen voye foto Nissa an premye bay Ricardo. M di gade l byen. E m voye foto Ritzy ba li. M di gade 2 timoun ou genyen avèk yon fi. M di li pa bon sa w ap fè a. M di live lan pap bon. M sipliye l an gras, m di silvouplè pa fè live lan, m di m voye foto Nissa ba li, m met Nissa sou pwofil mwen, m di gade Nissa byen pou wè, m di Fedna rete manman pitit ou deja, m di sa yo pa gen, pa gen, pa gen plas yo. Li di m, m kòmanse pale, m kòmanse pale avè l, m konnen timoun yo se pwen sansib li, m pran timoun yo, m pale ansanm, m di w pap fè l pou Fedna non, fè l pou Nissa, paske y ap rete, y ap kite tras pou li lè l gran. Pou l wè yo. Kounya li di m, Milova ou menm tou jan w ap pale avè m nan ou konn klase Fedna? M di wi, m konn klase Fedna. Nan voice m konn ap fè diskisyon avèk Fedna yo, m al nan pati mesaj yo, m seleksyone 2 voice. M jis seleksyone yo m voye ba li. M di ou tande jan m konn ap blame Fedna tou, m di se pa sèlman ou menm mwen mande pou mete fen nan sa. M di menm Fedna tou m konn ap blame l. Tou. Donk, m voye voice yo ba li pou l ka wè ke mwen menm tou m konn rale zòrèy Fedna. Se pa paske m ba l tò, ni m bay Fedna tò, ni m bay youn tò, m apiye youn, m apiye pou yon lòt, pou m voye, pou m ap, pou m ap, pou m ap apiye youn. Se bagay Fedna ka moute live li ka di, e Ricardo Nelson ka di l tou, m pa janm antre nan bagay sa. M fè l paske yo gen timoun e se si m renmen Nissa li son move tras lap ye pou li ok donk Ricardo Nelson son moun ki trè edike e m di l nan live lan Ricardo pa tap janm pran voice mwen voye ba li ke m pa tap pale mal de Fedna pou l voye ba yon moun non e lè m fin fè sa gen yon bagay nou pa konprann tou. Lè m fin fè sa, lè m fin voye voice yo ba Ricardo Nelson, mwen di Fedna sa. M di Fedna, Ricardo di, Ricardo di konsa, pa gen pwoblèm tou sa, m pap fè live lan pou ou Milova paske w pale ansanm avè m. E Maestro Kerwill tou te pale avèk Ricardo. Ok? Ricardo di, ok m pap fè live lan. Lè l fin pale ansanm avè m, m ekri Fedna. M di Fedna, m pale ansanm avèk Ricardo, men sa l di m, men sa m di l. E se si m voye 2 voice mwen ba l, ba, m te voye ba ou, ba li pou m moutre l ke m konn klase w tou, se pa sèl li menm, mwen mande pou l mete fen avèk bagay sa. Fedna di m, ok Milova. M di m pa ta renmen pou w chita pou w ap pale de bagay sa ankò. Li di m ok pa gen pwoblèm. Salut. Li di m ok pa gen pwoblèm. Ok. Fedna te konnen m te voye voice lan bay Ricardo Nelson. Moun ki kwè yo ki pibliye voice lan, m ap di w byen. Mwen Milova, m pap janm nan zen avèk Fedna. Ou konn poukisa? Fedna konnen tout sa m ka di dèyè l, m ka kanpe nan figi l mwen di l li. E Fedna se yon moun ki edike, ki al lekòl. Mwen menm, pou edikasyon pa m, M pa t ap janm, kèlkeswa sa m ta gen ansanm avèk yon moun. Kèlkeswa sa m ta gen ansanm avèk yon moun. Kèlkeswa pwoblèm nou ta genyen, depi w sou rezo sosyo, ou se yon figi piblik, m p ap janm oze pran yon voice ou oswa menm yon screenshot ou konn pale avè m pou m pibliye l pou m fè w parèt mal. Non. Sa k pi mal lan, moun nan fin pibliye voice lan, mwen ansanm avèk Fedna menm jou a nou konsa. M al pran pitit Fedna menm jou a, m fè l jwe ma seule et unique film pou tou l ale. Lè moun ap rele Fedna pasi pala, Milova trèt ou li di non. Milova te di m sa e m te di l sa tou. E m te voye 2 voice yo ba li, m di m sot pale a Ricardo men sa m di l, men sa l di m. Donk ou menm li nesesè tou pou pa site non Ricardo bagay pou pa pede ap mete vi prive w sou rezo sosyo. Li di m ok Milova. M panse ke si moun nan te al lekòl li te edike li pa t ap rive nan nivo sa. Donk petèt nou ka konprann sa. M pa gen pwoblèm ansanm avèk tout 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 sa tout la e tout sa moun yo te di tou yo pa deranje m. Moun k ap di Milova tèt Fedna, Milova se kouto de bò tou sa. Milova nou wè la, jan n ap gade l la, jan nou wè m nan se konsa m ye, m pa gen de bò. On moun ou fè m on bagay ou pa rive sou mwen m di w yow, fon kanpe, ou pa rive sou mwen nou p ap ka kontinye zanmi. Ok? Nou p ap ka kontinye. Nou p ap ka kontinye. Nou pap ka kontinye zanmitay la. Ok. Donk pou m byen di nou fanatik Fedna yo e fanatik pa m yo nou sispann. Sispann afè wap joure m pou Fedna. Ou konn ou konn sa sak lèd la? Wap joure m pou Fedna pandan se tan m kay Fedna map manje. Fedna lakay mwen li vin fè tounaj. Pitit Fedna lakay mwen Fedna pa la l pa gen moun la pyès moun li. Ou panse Fedna tap kite pitit li vin lakay mwen si l te konnen m se yon move moun pandan se tan li pa la l pa gen pyès moun avè l la? Non, li pa tap fè l. Dayè Fedna se yon granmoun, Fedna pa yon ti bebe, li pa yon timoun piti. Li konn lè moun fè l byen, li konn lè moun fè l mal. Ok? Se menm nou menm ankò kap detwi nou. Nap di nap fè zen, nap dis, nap dat. Non. Mwen menm nou konnen m pa konn nan zen sou rezo sosyo. Ok? Donk, sispann kreye dè zigzani antre nou. Ou konprann? Li, sa, li bèl. M te lakay Fedna, gon moun ki voye voice ba li. Fedna di l, non, voice Milova voye a tou sa m konnen. Se moun yo k ap fè zen, pa okipe yo. Just lè sa m chita sou kabann Fedna m vin dèyè Nisa, Nisa ap dòmi epi moun YouTube menm ap joure m pou Fedna. Èske n konprann pati sa m di nou an? W ap joure m pou Fedna epi m chita lakay Fedna m vin dèyè pitit li pou m al choute feyton lakay mwen. Nou imajine nou? Donk lè nou tande yon bagay eseye analize e poze kesyon avan ke nou nou fè nou kreye dè zigzani antre nou. Donk sa m ap mande, m ap mande pou.